Ezayi chapitre 6, les versets 1 à 7. L'année de la mort du roi Ozias, je vis le Seigneur assis sur un trône très élevé, et les pans de sa robe remplissaient le temple. Des séraphins se tenaient au-dessus de lui. Ils avaient chacun six ailes, deux dont ils se couvraient la face, deux dont ils se couvraient les pieds et deux dont ils se servaient pour voler. Ils criaient l'un à l'autre et disaient : Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Toute la terre est pleine de sa gloire. Les portes furent ébranlées dans leurs fondements par la voix qui retentissait, et la maison se remplit de fumée. Alors je dis : Malheur à moi, je suis perdu, car je suis un homme dont les lèvres sont impures. J'habite au milieu de peuples dont les lèvres sont impures. Et mes yeux ont vu le roi, l'Éternel des armées. Mais l'un des séraphins vola vers moi, tenant à la main une pierre ardente qu'il avait prise sur l'autel avec des pincettes. Verset 7. Il en toucha ma bouche et dit : Ceci a touché tes lèvres. Ton iniquité est enlevée et ton péché est expié. Amen. Parole du Seigneur. Mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, voici notre Dieu, il est saint. Ou pral konnen ke w ranpli ak peche, se lè ke w kòmanse konnen Bondye tout bon nan lavi w. Si gen yon diferans d'enpòtans dans les attributs de Dieu, c'est la sainteté de Dieu. Voici notre Dieu, il est saint. Par ordre prioritaire, nou ta dwe konsidere la sainteté de Dieu comme le premier de tous ses attributs. Se vre, gen moun ki kapab konsidere lagras kòm premye atribi nan tout atribi de Dieu. Men, mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, lòm ki pechè a pa t ap ka rankontre avèk yon Bondye sen si se pa Jezikri ki te fè nou gras sa, favè sa. Se sa k fè sentete Bondye, se li ki o premye ran. Se vre nou kapab di Dieu est amour, Dieu est juste, Dieu est omnipotent, Dieu est omniscient, Dieu est omniprésent. Ou kapab di Dieu est bon, fidèle, compatissant, riche en bonté et en miséricorde. Ou kapab di Dieu est immuable, il ne change pas. C'est vrai. Mais il ne faut pas oublier, mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, que notre Dieu, c'est un Dieu saint. Bondye n ap sèvi a se yon Bondye sen ke l ye. E sèl Ezayi nan Bib la repete ke Bondye sen anviwon 30 fwa. E si w gade nan Ansyen Testaman an, tankou nan Nouvo Testaman an, Bib la repete e li repete ankò ke Bondye sen. Si w ta bliye tout atribi ke Bondye genyen yo, men gon sèl bagay ke w pa ka bliye, c'est la sainteté de Dieu. Ke moun ki gen zòrèy pou tande aswè a kapab tande. E ke pawòl sa yo kapab pèse nou aswè a o non de Jezi. Bondye vle tout moun sonje ke li sen. Mes chers amis, gade Ezayi ki dekri zanj yo, epi li pale de la sainteté de Dieu, li di Bondye sen, sen, sen. La nou kapab remake se sèl atribi diven ki o twazyèm degre. Ezayi di, Sen, sen, sen. Ou pa gen okenn kote nan Bib la ke w pral wè Bondye amou, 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 oubyen w wè Bondye fidèl, fidèl, fidèl. E ou menm ki fè matematik, ou konnen lè yo mete, emèn alelouya, yon chif oubyen yon fraksyon o kare oubyen o kib, sa sa vle di? E la Ezayi mete la sainteté de Dieu au troisième degré. Alelouya, m ap beni wi la, m pa konn pou ou. Bondye, mes chers amis, se yon Bondye sen. Menm si ou ta bliye tout lòt bagay, men pa janm bliye nan lavi w ke Bondye sen. Anpil fwa nou di Bondye renmen nou, En même temps, Dieu est amour, mais il est aussi un Dieu juste. Et n'oubliez pas que le Seigneur, notre Dieu vivant, il est un Dieu saint. Se bagay ke nou pa dwe janm bliye, menm lè nou ta di Bondye renmen nou, menm nou ta di Bondye jis, menm lè nou ta di Bondye bon, li fidèl, men pa janm bliye Bondye sen. E Bondye pa vle tou pou nou bliye ke li sen. E anpil fwa nou toujou sonje tout lòt atribi Bondye genyen yo, men nou bliye ke si l sen. E aswè a, ou menm ki gen opòtinite, ou menm Bondye fè gras pou tande se mesaj, Bondye vle fè w konnen ke li sen. Alelouya. Gade, mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, se Bondye menm ki prezante l ke li sen. E si w gade ansanm avèk mwen, Nan Ezayi chapitre 57, kote ke Bondye ap prezante l, ke li sen, e dans le verset 15, je lis pour vous, li di, Car ainsi parle le Très-Haut, dont la demeure est éternelle, et dont le nom est saint, dont le nom est saint. J'habite dans les lieux élevés, alléluia, j'habite dans les lieux élevés et dans la sainteté. J'habite dans les lieux élevés et dans la sainteté. Mais je suis avec l'homme contrit et humilié, afin de ranimer les esprits humiliés, afin de ranimer les cœurs contrits. Bondye ap fè nou sonje li abite dans les lieux élevés e li abite dans la sainteté. Bondye vle fè w konnen aswè a ke li abite dans la sainteté. Kote Bondye rete, se kote ki sen. Paske l son Bondye sen. E si w vire avèk mwen, mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, dans le psaume 99, amen, alléluia, gloire à Jésus, dans le psaume 99, e si w gade les versets 3 à 9, li di, Qu'on célèbre ton nom grand et redoutable, il est saint. Alléluia. Qu'on célèbre la force du roi qui aime la justice. Tu as affermi la droiture, tu exerces en Jacob la justice et l'équité. Exaltez l'Éternel, notre Dieu, et prosternez-vous devant son marchepied. Il est saint. Alléluia. Gloire à Jésus vivant. Alléluia. Bondye sen. Bondye sen. E si w gade vèsè 9 la, dènye vèsè a, li di, Exaltez l'Éternel notre Dieu et prosternez sur sa montagne sainte, car il est saint, l'Éternel notre Dieu. Car il est saint, l'Éternel notre Dieu. Pandan plizyè fwa nan liv Levitik la, w ap jwenn liv Levitik la pale de sentete Bondye. Liv Levitik la nèt, li pale anpil de la sainteté de Dieu. M ta envite w al li liv sa, mes chers amis. Liv Levitik la nan Ansyen Testaman. Liv ekri pa Moyiz e l fè pati de senk liv Pantatek yo. E nan 1 Pyè, chapitre premye, vèsè 15 a 16, la, apot Pyè ap montre nou yon bagay dans le Nouveau Testament, se pa sèlman dans l'Ancien Testament Bondye sen, hein, e pa sèlman dans l'Ancien Testament, dans le Nouveau Testament aussi, Dieu est saint. E Pyè ap montre nou nan 1 Pyè chapitre premye vèsè 15 e a kontinye vèsè 15 e 16, l ap fè nou konnen ke Bondye sen e nou menm nou sen tou. Gade ansanm avèk mwen. Mais puisque celui qui vous a appelés est saint, vous aussi soyez kisa? Soyez saints dans toute votre conduite, selon qu'il est écrit, vous serez saints, car je suis saint. Vous serez saints, car je suis saint. Aswè a pa janm bliye ke Bondye sen. Voici notre Dieu, il est saint. Mwen fè egzèsis de lekti sa yo ansanm avèk ou, se pou w pa konprann se pawòl pa m, men se pawòl Bondye k ap fè w sonje aswè a ke li se yon Bondye sen. E si w gade avèk mwen trè rapid osi nan Apokalips chapitre 4 vèsè 8, li di, Les quatre êtres vivants ont chacun six ailes, et ils sont remplis yeux, d'yeux tout autour et au-dedans. Ils ne cessent de dire jour et nuit kisa? Saint, saint, saint est le Seigneur Dieu, le Tout-Puissant, qui était, qui est et qui vient. Alléluia. Alléluia. Jour et nuit, hein, les séraphins, y ap di sen, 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 l'Éternel notre Dieu. Mes chers amis, e nan Jean chapitre 10, verset 17, Jean prezante nou Jésus comme le Père saint, le Père saint. Les apôtres aussi rekonèt ke Bondye sen. E nou menm aswè a, nou dwe rekonèt ke Bondye li sen. M pa vle kenbe w twòp aswè a, petèt yon jou nou ka plis dekòtike, men m vle wè ansanm avèk ou twa pwen dans la sainteté de Dieu. M vle wè twa pwen aswè a avèk ou dans la sainteté de Dieu. M vle fè w konnen la Trinite, le Père, le Fils, le Saint-Esprit égale à sainteté. Premyèman, m vle wè ansanm avèk ou la signification de la sainteté. Dezyèmman, m vle wè ansanm avèk ou la manifestation de la sainteté de Dieu. Kòman Bondye manifeste sentete l. E twazyèmman, m vle wè les leçons apprises de la sainteté de Dieu. Apre ke nou sot fè egzèsis de lekti sa yo, pou nou wè ni nan Ansyen Testaman, ni nan Nouvo Testaman, ke Labib pale de sentete de Dye, e Bondye menm li di li sen, e Bondye vle nou sonje ke li sen, ebyen nou pral wè la signification de la sainteté de Dieu. Alelouya. M pa konn konbyen moun aswè a ke Leseyè ap raple yo, pami tout atribi yo ke l genyen an, li se yon Bondye sen. Mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, kisa sa vle di la sainteté de l'Éternel? Sentete Bondye vle di Bondye separe de tout sa ki mal. Bondye separe ak tout sa ki mal. Bondye separe de tout peche. Bondye pa gen anyen ki mal nan li. E l pa ka gen anyen nan li ki mal. Bondye pa asosye avèk sa ki mal. Sa se la sainteté de Dieu. Bondye sen e li distenk de tou lèzòm. Bondye moralman pur. Bondye moralman pafè. Bondye pafètman sen. Bondye imakile. Bondye lib de tou peche. Bondye pa gen anyen ki pa bon lakay li. Bondye sen e li pa ka vin pi sen. Bondye, mes chers amis, se limyè, e se sa k fè Jan di konsa, Dieu est lumière et en lui il n'y a point de ténèbres. Dieu est lumière et il n'y a point en lui de ténèbres. Se lòm ki bezwen vin pi sen, se lòm ki bezwen vin pi bon, se lòm ki bezwen vin pi moral. Men Bondye li menm, mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, li pa ka vin pi sen. Bondye pafètman sen. Bondye pa janm fè anyen ki mal, e Bondye pa ka fè anyen ki mal. A, pandan m ap di sa la, petèt gen moun ki ka di, bon, pastè, e kòman fè Bondye li menm, li chwazi pou l detwi yon nasyon, Bondye chwazi pou l detwi yon pèp, kòman fè Bondye sa bon, si l chwazi pou l detwi yon pèp, pou l chwazi pou l detwi yon nasyon? Si Bondye chwazi pou l detwi yon nasyon, pou l detwi yon bagay, se paske Bondye genyen de trè bòn rezon. De trè bòn rezon pou sa. Paske nan li, pa gen anyen ki mal. Bondye pa gen anyen ki mal nan li menm. E si w li nan Ezayi chapitre 59, li di, La main de l'Éternel n'est pas trop courte et son oreille n'est pas trop dure pour nous entendre. E chak fwa ke Bondye pini pèp Izrayèl la, se pou peche yo. Se pou peche yo, paske Bondye pa vle wè peche. Bondye rayi peche. Sa vle di lè Bondye pini pèp li pou peche l, lè Bondye pini kretyen yo, lè Bondye pini pitit li, se paske li renmen yo, se paske l vle wè bagay ki byen pou nou. Sa vle di Bondye toujou gen rezon. Li se yon Bondye sen, li pa melanje avèk peche, li pa melanje avèk salte, li pa melanje avèk imoralite. Gade ansanm avèk mwen, mes chers amis, kòman Bondye li menm li manifeste sa. Kòman Bondye manifeste sentete li? Gade Bondye manifeste sentete l atravè la kreyasyon. E si w fè yon koudèy ansanm avèk mwen, nan Jenèz chapitre premye, kote lè Letènèl fin kreye tout bagay, epi l jwenn tout sa ke l te fè bon. Si w li Jenèz chapitre 1, vèsè 31, li di, Dieu vit tout ce qu'il avait fait, et voici, cela était très bon. Ainsi, il y eut un soir et il y eut un matin, ce fut le sixième jour. Tout sa Bondye fè bon, paske li se yon Bondye sen. E Bondye manifeste sentete li osi atravè lè lwa ke l bay pèp li a. Lwa yo toujou gen moralite. E Bondye vle pou nou sanble avèk li, paske li se yon Bondye sen. Tout lwa yo, e si w gade nan Levitik, lwa Bondye bay, tout bagay sa yo gen rapò avèk lasentete. Menm ofrand, sakrifis ke yo te gen pou fè, se bagay ki te gen pou wè avèk sentete, la moralité de Dieu. E Bondye manifeste sentete l osi atravè lobsèvasyon.